Peyi a gen pwoblèm. Hey Ayisyen, Ayisyen, kòman nou ye nan kat kwen mond lan? De Lafrik, Lamerik, de Loryan a Loksidan. Kòman nou ye? Aswè a m vin pale avèk nou yon bagay ki vrèman enpòtan pou nou konnen e nou dwe konnen l. Jodi an, gen yon sitwayen mwen wè ki mande Leta ayisyen pou mete yon avyon pou rapatriye Ayisyen ki Etazini pou rantre Ayiti. Anmwe! Sekou! Nou mande Ayisyen pawòl sa a retire l nan bouch ou. Paske nou nan yon peyi, sistèm sante nou deja pa bon. Nou pa gen lopital, nou pa gen materyèl. Moun deja gen pwoblèm nan lopital jeneral, yo pa ka jwenn swen. Kounye a, ou bezwen pou Leta, Prezidan Jovenel mete avyon pou ranmase kowonaviris ki Etazini pou al Ayiti. Menm lè Ayiti se 21 ka gen yon grenn moun ki mouri, menm lè ke nou menm Ayisyen nou toujou di pa gen kowonaviris Ayiti, nou pa kwè. Men, ti sa k genyen an, Ayisyen, tanpri, pou byen nou, rete lakay nou. M konnen se vre bagay yo pa bon, mizè a di, grangou a rèd, pa gen travay, men rete lakay nou, lavi, lasante pi bon. Rete lakay nou, lè yo di rete lakay nou an, se pa rete lakay nou pou n al bay vwazen an yon vizit. Lè yo di rete lakay nou, rete lakay nou ak fanmi nou. Rete lakay nou, chèche yon mwayen pou nou distrè nou. Jwe kat, jwe domino, fè tout ti jwèt nou konnen ki gen nan fanmi an, antre fanmi an. Pa soti al bay vwazen an yon vizit, ni pa resevwa vizit nan men vwazen an. Paske ou pa konnen ak kiyès vwazen an te kwaze nan lari a, ou pa konn kote l t ale diran jounen an. Ret lakay nou, respekte konsiy otorite yo, lave men nou, se sèl mwayen pou nou pa atrape kowonaviris. Ekwatè moun ap mouri, moun gen 4 jou lakay yo, mò a lakay li, manman ap gade pitit bò kote l ap mouri, oubyen m ta ka di pitit la ap gade manman l k mouri, paske manman an pi aje, madanm nan ap gade mari a, 4 jou mò a devan lakay li, li pa genyen kote pou yo vin pran l pou li paske lopital satire, lopital yo plen, pa gen anbilans. Èske si maladi kowonaviris sa a ta tonbe Pòtoprens pou moun kòmanse mouri, kisa n ap fè Ayisyen? Ki wout n ap pran? M tande n ap di nan rezo sosyo yo, pa gen kowonaviris, se politik Jovenel ap fè. Ayisyen, respekte konsiy. Kowonaviris la se pa yon blag, se pa yon jwèt. Kowonaviris la, li pi fò pase sa w ta panse a. Nou boule bokit yo. Se pou nou bokit la t ap, e nou bokit la t ap sèvi ankò, nou boule yo. Nou lave men nou, n siye l atè. Nou pran lari. Nou di pa gen kowonaviris, m ap gade nou, m ap gade Ayisyen nan antèman, nan bann rara. Mezanmi bon, imajine nou, kòman n ta fè pa mouri si maladi sa a vin pi grav nan peyi a? Kòman n ta fè pa mouri? Fòk nou pran prekosyon, Ayisyen.